Ki tenten misye fè m la papa? Misye di m e frè m ye anpi gade misye ap pran plezi ap twonpe madanm mwen. Ah bon. M ap wè lè misye vin la ki jan li pral grenda avè m, m ap gade tankou se tankou m pa konn sa k ap fèt la. Se pou sèl bagay lè misye vin la. Kòm se frè m ye, m ap oblije fè kòmsi m pa konnen pou m wè kijan l ap jere m, pou wè m pral wè si l ap demoutre m ke tankou li pa avèk Dalò vre, petèt m ap wè si kijan l ap pale m devan. Se konsa l se zam mwen m t ap rale m tire misye men kòm se frè m ye, m sot oblije m pran pasyans avè l. M ap gade m wè kisa misye ap fè lè li parèt la. M tande w ap vin di oo. Pe la tande! Pe la! M tande w ap vin pale anpil anpil bagay pou m fè w sa. Humm! Humm! Sa k pase w la? Kanpe la! Kanpe la! Sa k pase w la? Kanpe la. M poko fin avè w non. Kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Kanpe tèt ou. Ou konnen nèg chita la, gade. Ah, mèt koze se la. Ah, mèt koze la. Koze. Sa k regle menm, sa k regle, sa k fèt? Ah, ou konnen. Pwoblèm, chak jou yon pwoblèm diferan. Ki pwoblèm ou ka gen, bòs ou ye, ou bagay m pa kwè ou te ka gen, ki pwoblèm ou pral gen? Ou pa ka gen pwoblèm kòb, ki pwoblèm plis ou ka gen? Wi, men gen defwa gen pwoblèm k ap travèse w, yon seri de bagay w ap wè, bagay ou pa t janm panse. Men, ou sonje pwoblèm bagay kliyan madanm te fè zen avèk kliyan nou? Bon, aktyèlman, manmzèl te fè zen, bagay sa yo m te ka koz m mouri, afè yon nèg ap chita yon kote pou kò w, e gen anpil moun nan lari a ki bezwen travay, ou konprann? Ok, ok, ok. Men, kon w ap pale de bagay, de bagay travay la, mwen menm, yon nèg la m bezwen la, e misye pa gen travay, e m panse w te ka, m te ka frape a misye, misye bon nèg, bon bagay misye. Bon, aktyèlman nan kote m ap di w la, M ap bezwen nèg pou travay, poutèt m pa ka chita nan lari a avèk yon vye zam nan senti m pou kò m. Fò m ka gen yon nèg ki ka kenbe zam nan dèdè m, ou konprann? M pa ka ap fè bagay yo konsa tankou mawozo. Bon, m pa di w egzakteman misye se sekirite w li pral fè bagay sa yo, ou konprann? Men, lè misye vini, se yon nèg ki nesesite travay. Petèt nan sa w pral depann de sa travay ou pral ba li an, l ap ka fè l. Non, si nèg la, si nèg la nan sans mwen, bagay yo, ou konn kouman bagay yo ye. Mwen menm depi yon nèg nan sans mwen, m ap ka fonksyone avè w. Si misye pa nan sans mwen tou. M mèt eseye rele misye kounye a la epi. Wi aktyèlman ou ka rele misye men ou konnen lè a lè a ap avanse. Non misye ap gentan vini, l ap gentan vini. Non men pa gen pwoblèm w ap fè sa. Aksyon. Men kite m rele misye, li pa li pa menm pa konn. Alo. Oh, kijan w ye la? Kijan w ye la? Ou sonje menm patnè a nou t ap pale de travay lan, ke frè m nan gen antrepriz lan, li te bezwen moun pou travay lan? Ebyen oke. Mwen la avèk misye la, m pa konnen èske ou kapab vini la, paske nou te fèk jwenn avè w la, m panse ou te ka retounen vin jwenn misye la, li t ap vrèman se yon bon opòtinite ou te ka jwenn ak misye pou w te ka pale avè l, sa w panse? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann ou kounye a la. Ou mèt vini, ou mèt vini tou dwat, ou mèt vini tou dwat. E w ap jwenn yon ekina, e pi devan w ap jwenn. W ap jwenn nou atè tou kanpe devan a tou dwat la. Dakò? Oke, vini vini m ap tann ou. Voye misye la pou mwen tou. Ayer yo estaba con ella. ¿Y qué tú estás haciendo en la calle? Solo. Ya, nos vamos para casa ya. Ya, tú no necesitas nada acá. Yo, shit man, manzè fè tout menm fèm mal wi man. M pa konn sa ka fèt. Men zo figil men, zo sa fèm wè la. Wèl sèvi a manzè byen sèvi men, ou konprann sa m di w la paske m genlè manke fòs pou m bat li. Pou m wèl t ap rele anmwe, li pa santi anyen nan sa m sot fè l. Wap, m pa konnen si wap pran pens wap rache zong li, m pa bezwen konn sa w fè. Desann zam ou baz. Wap pale avèm desann zam ou. Lè sa m di w la desann zam ou. An bon, ou vle pran plas mwen an la? M pa konprann. Mwen menm mwen bon misyon, lajan nan men w kounya m ka fè w sa w vle. Amen, amen, kisa w fè an? Lajan nan men w, m pa dwe w, wè la m ap gen rezon sou nenpòt jan. Kounya la w wè la? Ou pa respekte m non. Wè la, ou sou lòd mwen. Ou konprann sa m di w non, w ap veye l. Epi w ap bat li pou mwen. Pa ba l manje non. Ou te vin ak manje la ou te pa ba l manje? Enben ou menm met tan e ou menm ou pap manje. Lè w ap manje kò w gen dwa fè w mal, ou wè l ap ou ba l manje. Ou gen fò vwazen ap manje deja. Antouka m pa bezwen konnen. Sa ba l manje. Sa se li manje sa. Yo baz mwen m di w desann zam ou lè m ap pale avè w. M pa konn si se yon pinso w ap chèche pou koupe zong li, m pa bezwen konnen. Ou wè lè m vin la, ou wè la pwochèn fwa lè m vin la m bezwen vin jwenn li nan yon eta ki mal anpil. Ou konprann sa m di w la? Ou konn sa pou fè? Met zonbi la pou bat li. Met zonbi la. M pa kase tout sa. Antoulèka ou wè la, kòb mwen nan men w. Ou pa ka fè djòb la w ap remèt mwen lajan. Ey, on lajan rive nan men m pou m ta remèt li. Enben, li rive nan. M ta fè tèt ou pito. M ta fè tèt ou m ta remèt ou. Èske nou konn kote zam yo ye pou fè tèt la? Ou gen sou w la? Yo. Èske ou gen sou w la? Fò pa konsa non papa, lajan m nan men w. Èske ou gen sou w? Lajan m nan men w. E pa plis fè nan figi m. Lajan m nan men w. Ey, a ba l, sa m di w la? Oh, shit! Mwen an favè w, ou pa konnen. Paske wè sa fè m pa ba l la, se pou yon sèl rezon, ou konprann? Ki sa? Oh, w ap rich dwèt nan figi m, ou pa respekte sa k nan men m nan, non. M bezwen yon lòt fason pou fè lajan an, manzè menm. Ah men, ay Latibonit pou li. M ap pale bagay serye wi. Ou pa konnen si m fè kòb, m pa fè kòb tou. M pa ka pale Yes. Monchè. Ou di m ap fè kòb? Fanm nou ye, nou gen may pase, nou gen may pase demi-sèl wi, konprann? Èske m pa peye w? M pa peye w? Ou peye m, men si w al vann li la, ou konn konbyen, manzè zra w ap vann li pou anpil kòb wi. Desann Latibonit oubyen Sen Michèl, sa w wè? Sa w wè? M ap fè youn nan sa w di m nan, paske l pral koute m twòp kòb. E si yo bare m avè l, bagay la ap konplike nan men m, ou konprann sa w di m nan? M ap rele monchè pou m fè kòb a manzè. Ki fason ou te ka fè kòb avè l la? Men sa n ap fè. N ap wè si n a pale avèk moun li yo. E ti mari l la monchè. Li damou. N ap fè kòb. Chak lè l bezwen wè manzè, n ap di pou l pot tan kòb vini. Epi lè l panse n ap bay manzè kòb. N ap mande l yon lòt kòb ankò. Si l pot 60, 30 pou mwen, paske m kanpe la se. Yo, ou pa 30 pou mwen, 30 pou mwen. Oh. W ap jwenn 20 baz. M ap jwenn 20? Ou konprann sa m di w la? E se ou k pase mizè la w ap veye. E lakay ou kouche, ou pa konn sa k ap pase la. Yo, m di l m ap pa vann nan tout bagay sa. Èske m konn may gout moli? Èske m konn may gout moli? Ou konn sa m di w la? Pa bezwen konn may gout ki moli. W ap pale la, bay. E djòb w ap fè pou lajan w la. Lajan m nan pòch ou. Epi m di w mitan w ap fè rèd bagay. Ok, dja. Shit, man. Pa rete papa. A men lago. Lajan poko fèt m w ap fè diskisyon. Ale papa. Yo, poze w tande papa. Shit, man. M se konnen ka vin pase may sou mwen. Mwen menm wi. Sa pa konn ak kiyès l ap jwe la. Sa vle di ke ou pa ka nik mete li konsa pou konprann, but m konnen w bezwen travay vre, men fòk nou fè bagay la de yon fason legal. Sa vle di ke w ap vini avèk yon CV, w ap vini ak yon CV, epi avèk kopi dokiman, epi pou nou kapab antre w, epi pou tout bagay ka soti a. Sa annik esplike m travay la ki jan de travay li ye. Bon, Travay m ap bezwen an, m ap bezwen de twa nèg pou pote m apiye pou ansanm avè m, pou tankou kenpòt moun ki. Kòmsi sekirite w? Wi, kenpòt moun ki pou pale avè m, se ou k pou bay kote pou li pale avè m. Apre li fin pale avè w, w ap fouye moun nan pou wè si moun nan pa gen zam, wè si pa konn sa ka tiye moun nan, men tiye moun, ou konprann? Lè sa a w ap ba moun nan aksè pou li ansanm avè w. Men san ke pa nou menm, m pa, pyès moun pa dwe rive kote nou ye a. Non, pa gen pwoblèm. Sa vle di ke ou konnen djòb sa yo depi w ladan yo, ou konn kòman bagay yo ye. Se vi yon moun w ap veye, sa vle di moun nan k ap fè jan de travay sa yo fòk li ka touche yon minimum. Petèt ou konnen se yon travay riske vi li ye. Bon, pa gen pwoblèm, m ap kenbe mwen frè. Non, ou pa bezwen. Ou wè bò isi a, bò isi a nou pa travay konsa di ke moun ap vini, pa gen travay. Nou wè la isi a, m peye kòb mwen, e a di m renmen lè m peye yon kòb ou, pou travay mwen travay. Mwen moun bezwen pou travay. Konprann? Non, pa gen pwoblèm. E pa fè bag nan kòb nou ye. Non, pa gen pwoblèm. N ap ba w sèvis. W ap bay sèvis pou mwen. M renmen lè w ap travay pou kòb mwen, ou bon lè. Depi w pa rantre a lè a. Depi w peye m, m pa gen pwoblèm, m ap ba w sèvis. Depi w pa rantre a lè, ou ya konnen w tou revoke. E wè sa m ap fè tèt ou depi w kite yon nèg rantre sou mwen san ke. Depi w kite yon nèg rantre sou mwen san ke pa mare mwen, m ap fè tèt ou. Konprann mwen, e konsa m sèvi, mwen ap fonksyone. Se poutèt sa m met kòb mwen deyò pou travay mwen soti byen. Non, ou menm ou pa rekonèt mwen, men frè w la rekonèt mwen, li konn kiyès m ye. Ou konn kiyès misye ye byen, pa vre? Anfen, kisa w genyen? Yo, ban m nimewo moun lakay ou. Fè sa rapid non. Fè sa rapid. M ap pale avè w. 1029. Ou fini? 556 39 51. Si m pa jwenn li, m ap fè tèt ou wi. Ok wi. L ap sonnen, pale avè l non. L ap sonnen, pale avè l! Alo, alo ma chérie, yo kidnape m. Oh, cheri, sa w genyen? Ki kote w ye la menm? Di m non. Oh, Bondye. Alò. Wi. Non, di m sa w vle menm. Di m sa w vle, patnè m. Poukisa ou kidnape l la? Di m sa w vle. Jan w tande l la, mafya. Gen 24 è de tan la pou kòb la vini pou pran pou vin jwenn manzè la tande. W ap pote 100 mil. Ki bagay kòb kòb w ap di m sa la? Men si w vle m ka fè tèt li pou ou mèt eta lajan w lan. Men ok, pa gen pwoblèm. Men bon, ok, pa gen pwoblèm non. E n ap ka travay sou sa. Men fòk ou ka pote, kilè w ka pote dokiman yo? Non, pa gen pwoblèm. Li te mèt apremidi a menm m ka pote yo. Enben, pa gen pwoblèm non. Nou kontan avè w, Batista. Kote l ap? Sa annik di m kote m ap jwenn nou epi m ap pot dokiman yo vini. Non, ou mèt rele m, n ap nan biwo a epi w ap ka men tout bagay ap fèt. Enben, pa gen danje non. M konnen, kòm m konnen depi maten w ap mache, solèy la cho. Pran 1000 dola sa menm se yon reflè pou ap bwè lè ou rive lakay ou, ou pa konn kouman bagay yo ye non. Respè patwon. Monchè, ou konn sa ki nèg te blanch wi la. Pa gen anpil, ou konn te blanch la. Ou wè la lè m rive lakay la, la madanm ap kontan, pitit ap kontan, tout moun ap kontan. Ata vwazinaj sot bò kote m ap kontan. Pi devan bagay ap pi yès wi, men e bay bon travay. Ben pa gen danje. Pa banm fed ou konprann. Ok. Epi, e, ou konnen, jan m te di la, jan m te pale avè w la, e se sèlman fè bagay yo kòrèk jan pou m ta fè l la, ou konprann? Pòte w byen tande baz. Ya, ya, ya. Anfen, e, se mwen menm la, nou p ap ka rete la non, paske mwen menm fòk mwen vire la, paske gen kèk lòt ti aktivite la fòk mwen regle la. Sa w panse? Bon, aktyèlman ou konnen nou gen bagay pou nou pale de medam yo ba, yo pa di m anyen de Dalove, si w wè manmzèl, depi jou diskisyon m pa janm wè manmzèl non. Sa w panse de manmzèl? Ah, freo, ti dam sa yon ti dam ki renmen w anpil wi, bon e Dalove renmen w anpil wi, ou konprann. E paske li te, jan m wè l, jan m wè l konpòte l, li pale avè m, li damou anpil wi, menm si w konnen te gen diskisyon ki te pase a, ou konprann, men se yon moun ki renmen w anpil. M pa konnen ou pral mete gason sou ou ankò la, ki gen pou pran fanm nan ankò. Habla. Tengo una novia mía que está cerca de allá, loco. Ya tú sabes, mano. Necesita una pistola para ayudar a buscar, loco, porque yo no tengo de dejar allá, tú sabes. Bueno, yo tengo una pistola. La pistola es legal. Tú sabes que me cae preso con cinco buscando. Tú me das a mí 8.000 pesos. ¿Tú estás seguro? Claro. Claro, no. No tengo problema porque yo quiero sacar a la mujer mía aquí. Dale, doctor. Mira, mira, vamos así. Coja la pistola, ¿sabes? Estamos tranquilos. Cuídate, cuídate. Gracias, man. Wi, Dalove se yon moun ki renmen w anpil e se yon moun ki vrèman, vrèman janti. Li renmen m anpil. Wi, depi wè m di w freo, ou wè m souke nan sa m di la, se yon moun ki vrèman renmen w, li vrèman janti, ou pa konn wè ti dam nan? Bon mwen m pale avè l, m wè li vrèman, li pale avè m de ou, li di l vrèman renmen w toujou. Ou kwè sa? Ou konprann, men akoz de tout diskisyon ki te pase yo, men m panse ke ou ka rekontinye repale avè l pou tout bagay ale jan l dwe ale, ou konprann? Se sa. Li renmen m anpil. Freo, m pa renmen jan w gade m nan monchè. M pa renmen jan w gade m nan. M pa renmen jan w gade m nan. Men, m pale yon bagay serye avè w, m di w ti dam nan renmen w, men nan fason w gade m nan tankou m ta di w. Non, ou konnen e frè nou ye, n ap toujou frè. Nan kenpòt sikistans, n ap toujou frè, ou konprann? Men ou di manmzèl renmen m anpil, m kwè li renmen m anpil. Se sa. M konnen, m kwè sa. Wi. Aktivite pou òganize. Mwen m ap poze m la, ou konnen. Ba yo mwen m ap. Mwen fò renmen w anpil tande papa. Non monchè, nèg la pran m pou, nèg la di m Dalove renmen m anpil, ap pran m pou makak. E konnen e pa konnen si m te wè Italia m tire ata foto m tire. avèk mwen pandan m t ansanm avèk Naïma? Ou se mwen menm. Ah bon, jodi a se fransè k ap pale? Ou rekonèt mwen? Bon, ban m avanse pi pre, m kapab twonpe m pou sa. Gade byen. Ou rekonèt mwen? Ou wè ou sanble yon moun ke m rekonèt? Jodi a m pa rekonèt ou. Kisa w vle di? Vle di, yon misyon yo te ba ou, ou di mwen yon bagay estipid ou t ap fè, ou menm avèk yon nèg ou pa rekonèt ou, di yon fè menaj ou te fè. Jis kounye a ou ka kidnape mennaj mwen, sa k pase menm? Ah ok, mwen sonje. Wa gentan konnen. Lè pou konnen, wa konnen. Ah bon, esplike m non. Lè pou konnen, wa konnen. Tout bagay gon jou, gon tan. Tout bagay gon jou, jou la poko rive. E vre sa w di a? Ahan. Ou pa di m pa prale pou w pa di non. M pap ka di w non, souple. W ap di m si se yon misyon yo ba ou, ou di mwens sa yo ba w fè. Bon m sanm pa rekonèt ou epi kounye a akoz de ou yo kidnape mennaj mwen, sa k pase menm? M pa konnen, m pa fin sonje. Ou pa fin sonje? Ou vle m fè w sonje? Hein? Di m si w vle m fè w sonje. Kilè? Kèt men, men manzè ap bebe ban mwen men. Pale ban mwen m di w, pale ban mwen, gade yon tenten mesye. Ki te rele Flore, ki te voye mwen. Ah, epa w ap pale, ki te voye w fè kisa? Pou m te separe nou. W ap pale de Flore, ki Flore? Yon zanmi m ki t al nan fèt avè m. Sa manzè ap pase m nan tenten, sa w di la menm? Wi, li t al nan fèt avè m, pa ban m kou ankò. Li t al nan fèt, epi nou te kite l sou tab la, epi li voye m fè sa. Sa vle di, E travay mwen m t ap fè. Travay ou t ap fè, konbyen kòb li te ba ou pou sa w te fè travay sa? Mwen nòmalman kòb la mwen sa fè. E travay mwen m t ap fè. Ou gen chans. Demaske w devan m la, ou fout fè tèt ou la. Ou sou moun menm. Oh oh! Sa k pase menm ou pa rele mwen, ou pa di mwen, m regle tout bagay wi. E ou m ap tann. Mwen menm depi w wè m fin travay se kale m lajan m paske m razè la. Sa k pase? Ou mache avè l? Ya m mache avèk kòb la wi. Tande non, se apèn m prèt m di bon m fon ti chita la pou m ka rele w paske travay la fèt. M di m pa ka pa peye w paske mwen m son moun depi w wè m angaje yon moun nan yon bagay, fò m peye l. Se rele m ta pral rele w la epi m kwaze avè w. Fè vit cheri m prese. Ba ou l san kontwole? Epi tande non, m gen yon lòt misyon pou ou wi. Ay non. Sa k pase? M pap kapab. Bagay sa vin mete vi m an danje. Konprann? E ke w chache yon lòt moun. M kwè sa w te bezwen fè a ou reyalize l. Kite sa. M pa konprann. M di w m gen travay pou ou toujou. Men mwen pap kapab. Se mwen ki te pran kout zam yo nan tèt ou kote w te. Ki bagay kout zam sa w ap di m nan? Bon, m di w si w pe konprann mwen konprann ke m pap kapab paske m pa vle tèt mwen blese sèt fwa si w konprann, li pap bon pou mwen. Ki bagay sa w ap pale avè m nan? M di w m gen misyon pou ou m tande w te pran kout zam. Mwen pap kapab kòkòt pou angaje yon lòt moun paske mwen menm mwen pap kapab ok m te fè yon misyon mwen fin fè l m fini a sa ankò wi ok m kwè sa w te bezwen an ou jwenn li chèche yon lòt moun paske mwen menm m pap ka kontinye nan bagay sa. Enben ok. Se sa w di? Se sa l ye! Apre sa piga w tcheke m non. Non jamè. Bagay sa twòp pou mwen. M resi jwenn yon misyon k twòp. Ou resi jwenn. E kote di m son touto e ou regle tout bagay. Non, m resi jwenn yon misyon ki twòp pou mwen. Ou resi jwenn yon misyon ki twòp pou mwen. Depi m di w sa se sa. Egal ou menm tou, si w pa fè afè w byen pèsonn ap mande w. Se sa m ka di w, ok? Mwen menm, fin flè. Panse byen. Ok, bye. Kèt! Kisa manzè di m la? Sa lap banm kenbe pou li la? M tande li pran kout zam pou m kite bagay sa. Manzè pa konnen m non. Li pa konnen depi m bezwen yon bagay m bat. Bon wè, pito l bat se pa avè m nan lafè. Pou sa l fè a la, ban m panse pou li tou non. Kisa?